Salut avèk ou menm ki anba live sa nan minit sa, nou salye ou la kote ou ye. Nou antre lakay ou pou yon pwochen live. E nou di w mèsi deja dèske w te moute sou chanèl YouTube nou an, Evangeline Dorcin, pou te pataje pou pataje videyo sa ansanm avèk nou. E kote nou gen kolaboratris nou, Sè Pélicot Dorcin ansanm avèk nou, nou di bonjou Sè Pélicot, nou kontan dèske Bondye pèmèt nou la ankò yon pwochèn fwa, nou salye ou, salye piblik la pou nou ka kontinye a la glwa de Dye. Nou di mèsi avèk mademoiselle Emmanueline e nou salye w tou ou menm tou e nou salye operatè nou se Dorcin Emmanuel e Dorcin Manassé trè fò. E nou pwofite okazyon tou pou nou salye tout zanmi nou ki sou panèl la e k ap viv sa k ap fèt la. Nou salye w patou, ayè kote w ye, nasyonal kòm entènasyonal. Nou salye w osi Ayiti, an Repiblik Dominikèn. Nou salye w paske nou konnen prezans Sentespri a, l ap antre lakay ou e l ap touche w, l ap fè nan ou menm dè gran mirak kote w ye a. W ap jwenn e w ap satisfè avèk panèl sa a, w ap gade pwogram sa a e Mèt la, l ap fè de gran pwodij pou ou. Nou kontan pou nou avèk ou nan okazyon sa a e pou Bondye beni w. Amèn! Amèn! Nou di w mèsi Sè Pélicot e deja nou salye prezans Sentespri ki nan lavi w e nou di w byenveni. E ou menm ki anba live la, nou di w deja. Like, abòne avèk chanèl la si tout fwa ke ou ta renmen jwenn pwochèn videyo ke nou ap pataje yo. E beni avèk nou nan bèl moso sa. Yon pa pe dire tout notre amour, alors entends mon cœur. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, et qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau, qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'en est pas ainsi des méchants. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes, et la voie des pécheurs mène à la ruine. Sòm premye. E kote nou pral n ap di ou pa pè lè ou nan moman difisil yo, konnen ke ou gen yon moun ki la ansanm avèk ou, ki di w pa pè, rele l nan moman detrès ou yo, l ap la ansanm avèk ou, e l ap pataje pèn ou yo ansanm avèk ou. Beni avèk nou nan mizik sa, ki se N'aie pas peur. Pa pè. Kèlkeswa jan bagay la ta di pou ou pa pè, Jezi bò kote w. Li la pou l pran men w. La kote ou ye, beni ansanm avèk nou. Amèn, sè Benito. Pa pè. Pa pè anyen. Lève-toi et marche sans reculer. Priye Jezi, l ap konsole kè w. Pa di anyen lè ou tris. Sèlman priye Jezi, l ap konsole kè nou. Lè lavi jete w, leve epi mache. Amèn, amèn. Ou menm kote w ye a, beni. Si tout moun ki pwòch ou, zanmi w, fanmi w, Kite nanm ou beni. tout mari, pitit ou leve kont ou, lonje men w bay Jezi. Epi pa gad dèyè. Amèn. te pran a la men, il te protégera en chemin. N'aie pas peur quand la vie te bouscule. Lève-toi et marche sans recul. M ap beni avè nou. Ay, mwen m ap beni wi. Sè Deliko. Amèn, amèn, amèn. Se bon, se bon. Se bon. Se bagay ki di wi lè pwòch leve monte. Men sa sa fè pou nou fè, nou ta renmen pitit Bondye yo. Jezi te pran a la men. Amèn. Li te pote l. Mais fais confiance en Dieu qui te donnera Amèn. Une vie de joie, une vie d'espérance. Mete espwa nan Bondye k ap bay yon vi ki plen jwa avèk yon vi ki gen esperans ladan. Une vie de joie, une vie d'espérance. Amèn. Jésus te prendra la main, il te protégera en chemin. N'aie pas peur quand la vie te bouscule. Lève-toi et marche sans recul. N'aie pas peur, Jésus te prendra la main, il te protégera en chemin. N'aie pas peur quand la vie te bouscule. Lève-toi et marche sans recul. N'aie pas peur, pas peur, n'aie pas peur. Oh, n'aie pas peur. Amèn, amèn, amèn. Amèn, amèn, amèn. N'aie pas peur. Amèn. Kote nou sot beni a mizik sa, kote Jezi di nou pa pè anyen, paske li menm ki se mèt lavi a, li gen kontwòl lavi a. Li di nan Jeremi 26 vèsè 11, Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Se mizik, se sa nou sot ap chante la. Nou sot ap di w pa pè, n'aie pas peur, Jésus te prendra la main. Pa pè, Jezi gen pou kenbe men w. E nou pap fè anyen ankò. N ap jis pase ou, sèvant ou sè Feliko, pou kontinye ak travay ke Bondye konfye nou. Ke Bondye mete pawòl Bondye mete nan bouch li pou pataje ansanm avèk ou, pou ankouraje ou sou chemen vi sa. E deja nou di sè Feliko, nou remèt avèk ou pou mèt e travay o non de Jezi. Ok, nou di mèsi trè fò avèk madmwazèl Emmanueline pou apresyasyon ni sou panèl la. A chak fwa nou gen chans pou nou la, nou beni non Lesenyè pou gras li avèk amou li gen pou nou. E nou di mèsi tou avèk madmwazèl la pou yon si bon travay ke yo chwazi pou yo fè nan mond lan, paske se trè enpòtan pou nou fè yon travay pou Lesenyè, pou nou pale pou li, paske nou menm se nou menm menm li sot avè nou trè lwen. E kan lavi te bouskile, Lesenyè ranmase nou e li mete nou pami moun sove. Nou beni non Bondye. E maten an nou kouri moute pou nou di w pòt la ouvè, ou menm kouri antre. Pa rete deyò a, kouri antre. Pa kite swaf la tiye w. Paske nou te kondane a lamò. Nou te kondane, nou pa t la pou nou te gen lavi. Advèsè nou an te siyen yon kontra kote l te kondane nou, li te met separasyon antre nou menm avèk Bondye. Nou pa t gen okenn rapò ankò, se pou l te fini avèk nou. Se pou l te elimine nou. Se pou l te etire nou menm lè kretyen, lè pastè, lè misyonè, pou l te etire nou nan liy lavi etènèl. Men Bondye vivan, nan bonte li, nan mizèrikòd li, li chache nou pa Jezikri, li jwenn nou e l vin avèk nou, li sove nou, li libere nou, e jamè jodi a n ap viv pou Jezi. E nou pa rete deyò a, paske papye ki te kondane w la, Jezikri chire l. Pa gen kondanasyon pou nou ankò. Ou menm ki deyò a, se kouri antre. E si w pa kouri antre, ou kite pòt lagras la fèmen sou ou, ou menm se ou k ap wè l. E pou rezon sa a, maten an, pawòl sa a nou vin pote pou ou a, nou jwenn li ekri se nan liv Kolosyen chapit 2, e vèsè 14. Li di konsa, Li chire papye kote tout sa nou te dwe yo ekri. Papye sa a te kondane nou devan lalwa. Kris la detwi l nèt lè li te kloure sou kwa a. Avèk Kris la ki mouri sou kwa a, Bondye wete tout pouvwa ak tout otorite lespri yo te genyen nan lemonn. Ak tout pouvwa ak tout otorite, tout pisans lespri yo te genyen nan lemonn. Bon, Jezikri vini, li demanti yo, paske yo te fè nou konnen se yo menm ki Bondye, se yo menm ki ka fè tout bagay. Yo pran nou an otaj, yo pran ansyen zansèt nou yo an otaj, yo maltrete yo, yo fè yo adore yo, yo fè yo touye bèt ba yo manje, yo fè yo fè de gran sakrifis, yo manje pitit yo, yo detwi yo, paske yo te fè nou konnen se Bondye nou yo ye. Men jodi a, la parole de Dieu ekri klèman, li di nou non, se pa vre, yo pa Bondye, yo pa Bondye nou. Se pa yo menm ki te fè plas pou nou, se pa yo menm ki te chwazi kreye latè e meble l avèk tout sa nou gen bezwen sou li. Se pa yo menm ki fè sa, men sa se gras Bondye, se benediksyon Bondye te bay lòm depi dans le jardin d'Eden, nan Jenèz chapit premye, vèsè 28, li di lòm, mwen kreye w, mwen beni w, domine, domine sou tè a, domine sou lanmè a, domine sou tout bèt volaj yo, domine sou tout bèt kat pye yo, domine sou tout bèt ki trennen atè yo, e domine sou move lespri yo. O non de Jezi, nou se pou nou domine yo, e sètènman nou ka domine yo, paske move lespri yo se bèt yo ye tou. Se bèt yo ye. Men kòman pou nou domine yo? Fòk nou pa kite yo posede lespri nou, fòk nou domine yo pa Jezikri. On fwa n ap pale, nou pale pa Jezikri. Nou pale pa san ki vèse sou le bwa di Kalvè a. Kan nou site non sa a, pa gen okenn vye fòs ki ka kanpe devan nou. Pa gen okenn vye fòs ki ka asasine nou. Pa gen okenn vye fòs ki ka devye nou. Pa gen okenn vye fòs ki ka detounen nou de prezans Bondye, paske nou reyalize lè nou pa nan prezans Bondye, kòman nou malere, kòman nou grangou, kòman nou pòv, malgre etid, malgre konesans, malgre lajan, malgre richès, malgre tout bèl bagay nou posede, men lè nou pa nan prezans Bondye, nou reyalize kòman nou malere. Sa k fè nou di nou malere? Paske nou wè Levyatan se yon move advèsè e ki soti pou pran tout nasyon an otaj. Li pran tout nasyon an otaj. Malgre nou wè Bondye te pwomèt pèp li, li beni yo. Li te pwomèt Jakòb benediksyon atravè pitit li, beni pèp Bondye. Levyatan, le dragon ansyen, ou wè tribilasyon, traka pèp Bondye pase. Ou wè kòman l pwosede chak moun ki antre nan gouvènman yo, ki antre nan wayòm yo, li maltrete yo. Li maltrete pèp la, li detwi yo, yo kraze, brize, vide san atè. E Jezikri di non, paske li menm li bay san l pou pèp la. Li dechire papye ki te kondane lòm avèk li a, papye ki te ban nou kondanasyon an, papye advèsè a te akize nou devan Bondye, li te fè nou dezobeyi Bondye, pou nou te pèdi prezans Bondye, paske san prezans Bondye, Lavi nou pa gen sans, lavi nou pa gen valè. Nou santi nou gen sans, se lè nou nan prezans Bondye. Se lè wè n ap chante ne pas peur quand la vie te bouscule. Ne pas peur, wè, lève-toi et marche sans recul. Ne pas peur, Jésus te prendra la main. Wi, Jezi pran men nou. Si Jezi pa pran men nou, jodi a nou pa t ap ka chita la. Pou nou t ap fè travay sa a. Emmanueline an kalite yon jèn demwazèl. Plan advèsè a, 19 an. Kote advèsè a fè plan, li disparèt papa yo, yo pa gen yon papa k ap travay pou yo, yo pa gen yon moun ki dwe yo anyen, lè konsa lavi yo te dwe fini mal, yo te dwe egare, yo te dwe gade mesye mayi ap gaspiye yo patou ayè, jenn gason ap banboche yo, ba yo kout pye, ba yo kalòt, voye yo jete. Men plan Bondye nan Kolosyen chapit 2 a, li chire! O non de Jezi! Li chire ak kondanasyon sa a, e jamè jodi a, y ap viv pou Jezi. Y ap travay pou Jezi. Men mwen menm, an kalite ouvriye, li rele m, li di m, Manmi, an nou pibliye pawòl la, l ankouraje m, Paske l leve, l te konn tande pawòl l ap pibliye. Jèn gason sa yo te ka gaspiye, yo te ka nan bòz, yo te ka nan tout bagay ki mal nan monn nan, yo te ka gen zam nan men yo. Men Jezi pran men yo, Jezi kenbe yo, Jezi soutni yo, e Jezi di, mwen m se bèje w, mwen chire papye ki te kondane Emmanuel la, mwen chire l, e mwen libere w jodi a, epi pran sant Bondye nan lavi w, mwen chire papye ki kondane Manase a, mwen chire l, e m libere w, pa gen kondanasyon pou w ankò, ènmi ki te akize w la, mwen pase trè anba akizasyon an, e m ba w viktwa, e pati kounye a pral fè lwanj mwen, pati pral chita nan prezans mwen, pati pou al adore mwen. E m kwè ou menm jodi a k ap tande pawòl sa a, si Jezikri li menm li ban nou libète, pandan l te kloure sou kwa a, avèk Kris la a ki te kloure sou kwa a, ki mouri sou kwa a, Bondye wete tout pouvwa ak tout otorite lespri yo ki te genyen, yo te genyen nan lemonn. Ban m di w byen. Gen moun k ap di Satan pa egziste. Non, ou nan manti. Satan egziste byen. Se pa nou ki di sa, men se Labib menm, pawòl Bondye ki ekri nwa si blan ki di li egziste. Le dragon ansyen egziste. Levyatan egziste. Espri Danmbala egziste. Yo pa egziste pou nou menm ki nan Jezi. Paske a chak fwa nou yo vin tante nou pou yo fè nou fèb, nou site le non de Jezi de Nazarèt, yo rekile, yo fè bak. Nou menm nou kontinye avanse de viktwa an viktwa, paske se sa Mèt lavi a aprann nou. Li di nou menm se nou pa fò, men pou nou fò, se kon nou gen non Jezi nan bouch nou. Pou nou fò, se lè n ap nouri lespri nou avèk sakrifis Jezikri te fè sou bwa di Kalvè a, a chak fwa n ap raple memwa nou, n ap raple lespri nou, pou nou konnen nou te kondane, nou te pèdi, men Jezikri se sou lakwa li te vin kloure, e l te fè yon gran eskandal pou tout latè te konnen, tout moun te tande. Pa gen pèsonn ki ka di l pa t konn bagay sa a, pa gen yon wa nan lemonn ki ka di l pa t konnen, pa gen yon otorite etabli ki ka di l pa t konnen. Pa gon premye minis ki ka di l pa t konnen. Pa gon senatè o monn ki ka di l pa t konnen. Pa gon depite nan monn nan ki ka di l pa t konnen. Pa gon premye minis ki ka ouvri bouch li pou l di l pa t konnen. Pou l di l pa t konnen Jezikri te kloure sou lakwa. Deja pou youn nou rekonèt gouvènman yo pa mache san ke yo pa li Bib la. Se di ke si yo li Labib, yo wè pawòl la. Yo konnen pawòl la. Men Levyatan, le sèpan ansyen, kenbe yo an otaj. E pou rezon sa nou kouri antre, ou menm si w entèlijan, kouri antre. Paske lavi sou tè sa se pa lavi. Lavi sou tè sa se yon avangou. Menm lè w wè tout bagay ap byen mache, men se pa lavi etènèl. Se yon avangou pou twouve w sa Bondye kite pou nou nan syèl la, se yon bagay ki san parèy. Ou menm si w entèlijan malgre tou, kouri antre. Paske papye ki te kondane w la, l chire. Li chire papye premye minis, li chire kondanasyon premye minis lan, papye ki te kondane w la, li chire. Ou menm prezidan de la repiblik, si w vle fè yon bagay ki bon nan zye lemonn, nan zye pèp, devan tout lòt nasyon yo, se pou w rekonèt papye ki te kondane w la, li chire. Dèske li chire, se pou w pran otorite w, pou w pran otorite w pou w sèvi Bondye, pou w rete nan prezans Bondye. E lè w rete nan prezans Bondye, lespri bon konprann, lespri don disèneman, l ap posede w pou w konnen tout sa ki bon pou w fè e pou pèp la dakò avè w, pou pèp la admèt avè w. Men espri sa yo Jezi te dezame a, espri sa yo Jezi te demantibile lan mond lan, ki espri yo ye? Espri sa yo se gran lespri, gwo lespri. Lespri ki pran lè wa an otaj, lè prezidan de la repiblik, lè minis, lè senatè, lè depite, lespri sa posede yo. E lè l posede yo, li pa gen anyen l fè nan yo, li fè youn manje lòt, youn tiye lòt, youn detwi lòt, youn pa vle wè lòt. Se konsa lespri a travay nan yo dèske yo pa nan prezans Bondye, dèske yo ale lwen Bondye. Ou menm si w vle gen lavi, ou pa gen anyen pou fè, se kouri antre. Pandan pòt gras la ouvè, Jezikri, li menm, li ofri espektak la pou tout moun wè, pou tout moun pote tèt ou vin delivre, vin lave, vin pwòpte, vin sanntifye, paske papye a chire, pa gen kondanasyon pou nou ankò. Men ou menm si w fè la, si w fè lasoud zorèy, ou rete, ou di, o, Ma gen tan, pa gen Jezi vre, pa gon Bondye vre, pa gon syèl vre, pa gon paradi vre. Se ou k ap wè l. Èske tout sa k fè la yo, èske yo kite non ki prezidan ki te ekri yo? Ki prezidan nou jwenn nan listwa ki di se li menm ki te kreye tè, ki te kreye syèl, ki te kreye limanite, ki te kreye lòm? Kiyès nou jwenn ki di bagay sa yo? Nan Jenèz premye a, nan vèsè 26 a 27, Nou wè Bondye di l ap fè lòm, m fè lòm sanble avè m, m fè lòm a imaj mwen, e m mete lespri m sou lòm, e m bay lòm pouvwa pou lòm domine, pou lòm donte tè a, pou lòm jwenn tout sa l gen bezwen. Se pou nou travay avèk lespri bon konprann Bondye mete nan nou, avèk lespri l mete nan nou an, li pa mete l nan bèf, li pa mete l nan kabrit, li pa mete l nan mouton yo, li pa mete l nan gwo bèt ki nan lanmè a, men se nan lòm li mete l, paske lòm se yon èt ki koute Bondye trè chè. Tout sa Bondye fè, l fè yo pa lapawòl, men lè Bondye ap fè lòm, li bese, li pran tè, li bat pat la avèk men l pou l fòme mas la, e li fin fòme mas la, l kanpe l etidye mas la, l wè mas la bon, epi l pran bouch li, li soufle lavi ki nan li a, li transmèt lòm lavi a nan larin lòm, e depi lè a, je lòm ouvè, e lòm konprann aprè la dezobeyisans, li di non, si lòm dezobeyi, li tande vwa Levyatan, li tande vwa le dragon, lòm pa dign pou lòm rete nan prezans mwen, se pou lòm deplase, paske lòm dezobeyi. E depi lè sa, advèsè sa ap maltrete nou. Ou menm, kote w ye a, fè yon refleksyon pou wè, èske l bon pou ret anba dominasyon Dambala? Èske l bon pou ret anba dominasyon mouchwa wouj? Èske l bon pou ret anba dominasyon Chanel? Èske l bon pou ret anba dominasyon pafen Florida? Èske l bon pou ret anba dominasyon al benyen nan dlo sodo? Dlo a se Bondye ki kreye l, dlo a se kreyati Bondye li ye. Hein? Èske w ap al rele lespri? Espri yo se lè Bondye te chase yo, yo te tonbe nan lye sa yo, paske yo te anpil, gen ki te tonbe nan pye, nan tou wòch, gen ki tonbe nan pye bwa, gen ki tonbe nan ravin dlo, gen ki tonbe nan sous dlo, gen ki tonbe nan kafou, gen ki tonbe nan lanmè, yo tonbe tout kote. Men ou menm an kalite lòm, gade w nan yon glas byen pou w wè sa travay Bondye fè a. Èske w wè travay la manke? Èske w wè l merite koreksyon? Si l pa manke, si l pa merite koreksyon, ou pa gen dwa pran Lespri Bondye ba ou a pou w al chita ann yon tou wòch, pou w ap entèpele lèzespri, pou w al nan kafou lè tout moun ap dòmi pandan leswa, pou w ap entèpele Danmbala, pou w ap entèpele Ogou Feray, pou w ap entèpele Lengle sou basen san, w ap detwi pitit Bondye, hein, ou menm k ap detwi pitit Bondye, ou gon pri ou pral peye, paske Bondye di pinga nou fè san koule, pinga nou detwi sa l kreye, sa l beni, pèsonn pa konn modi l. Èske w pa wè sa di vre, lè yon pitit Bondye ap soufri amèman, e se pa volonte Bondye k ap fèt nan li, se yon lòm parèy li k ap maltrete l, èske konsyans ou pa di w gon pri ou pral peye? Èske konsyans ou pa di w gon jou k ap vini, ou menm tou, menm jan advèsè a te kondane w la, avèk sa w fè a, advèsè a pral parèt devan Bondye pou l di, e ou menm ki te fè tèl bagay, li vin pot plent pou ou, ou pa gen dwa antre nan lavi etènèl. E pou rezon sa a, nou ankouraje w detounen w de tout bagay sa yo. Senatè, jan bon nou etidye gwo liv, nou gen anpil konesans, gen de erè fò nou pa fè l nan lavi nou. Se pa nou sèlman nou fè l devan lasosyete, men nou fè l pou pwòp tèt nou paske nou menm, nou dakò pou nou pran tèt nou pou n al kondane l, nou dakò pou nou pran tèt nou pou n al kloure l, nou dakò pou nou pran tèt nou, nou di Bondye mwen menm mwen merite kloure, mwen merite lamò. Ou menm bòkò, ou menm malfèktè, ou menm k ap modi moun, k ap bay moun madichon, ou menm k ap tann mal moun, ou menm k ap tann pyèj pou moun, ou menm k ap fè konplo a la manyè de Aman t ap fè konplo sou Madoche, ou menm, èske w pa santi konsyans ou di w se pou pran Jezi pou w ka gen lavi? Ou pa wè konplo yo pa vo anyen. Dèske Bondye fin beni, ou pa ka modi sa Bondye beni. Dèske Bondye di, mwen beni pitit mwen, pa gen okenn anyen sou latè k ka modi l, paske Bondye beni l deja. E sa k fè Bondye te di lòm, mwen beni w, mwen ba w pouvwa. E se youn nan rezon ki fè Bondye mache dèyè lòm, paske Bondye kreye lòm sanble avè l. Li kreye lòm a limaj li, a resanblans li. Li pran lavi k nan li a ki koute trè chè. Pèsonn pa konnen kote magazen lavi sa a ye. Pèsonn pa konnen kote chòp lavi sa a ye. Pèsonn sou latè pa konnen kote famasi lavi sa a ye. Pèsonn sou latè pa konnen ki doktè ki vann lavi sa a. Yo ta pral mande achte l. Ou mèt gwo nèg, depi lè a rive mèt la rele w, ou pa ka pa reponn a lapèl. Se pou w remèt tout sa k te nan men w. Se pou w remèt tout soupi w, epi pou w rann dènye soupi devan Letènèl, paske se li ki mèt ou. Si nou te konnen ki kote depo lavi a ye, gen moun menm si yo te bay anpil lajan, anpil lò, anpil dyaman, yo t ap achte lavi a, yo t ap konsève l lakay yo, lòt malere pa t ap ka jwenn. Men se paske w pa konnen ki kote depo lavi a ye, paske depo lavi a, kle lavi a menm se nan men Letènèl li ye. E se pou rezon sa a, nou di w kouri antre. Si w se yon bèl gason vre, kouri antre. Si w renmen lavi Bondye ba ou a, kouri antre, sa w ap fè deyò a, sa w ap fè, sa w ap tann, w ap tann pou espri mechan an fin avè w, w ap tann pou langlesou a bwè san w, li gaspiye w, e lè l fin gaspiye w, li gaspiye pitit ou, li gaspiye madanm ou, li gaspiye tout sa w t ap pase dèzane w t ap fè, tout sa vin pa itil ou anyen, paske demon an gaspiye w, men nan prezans Bondye, la glwa de Dye briye sou lavi w, Mèt la pa woze lavi w chak maten, chak minwi, chak jou, Mèt la pa woze w, menm lè tout bagay pa ta byen mache, men l ap fè w fre, l ap fè w bèl, w ap gade eprèv yo, Si eprèv yo te ka fin a Madoche, fyèl Madoche t ap pete. Li pa t ap egziste ankò, li pa t ap ka lite ankò. Men gras o Senyè Jezi, jan w wè atis la chante, Jezi te prendra la men. Jezi, gade, il te protégera en chemin. Amèn! Li pwoteje l. Estè pa t ap ka rive. Si eprèv yo te ka pete fyèl Estè, Estè pa t ap ka rive pou l t al libere pèp jwif la, paske konplo yo te fè sou li a, konplo a t ap pete fyèl li. Si konplo yo te fè sou Dànyèl la, si pa t gen yon Bondye ki pou te chire papye kondanasyon an, Dànyèl pa t ap ka egziste ankò, li pa t ap ka kenbe devan lè savan, devan lè saj, devan lè majisyen, malfèktè giyonnè, nèg chandèl, nèg k ap manje dan, nèg k ap pran bawon a dan, nèg k ap trase gwo vèvè, k ap entèpele gwo espri desann. Yo t ap pete fyèl Dànyèl, men gras o Senyè Jezi, Mèt la chire papye k bay kondanasyon an, li gentan desann pami lè lyon, li vin pote Dànyèl sekou. Dànyèl di wa a, Bondye m ap sèvi a te vizite m, wi, pandan lannwit lan, li te touche mwen e m te santi prezans li. Se sa k fè m gen fòs pou m pote pawòl yo ale patou. E nou wè konplo madan Potifa a, konplo frè Jozèf yo, yo te ka fin a Jozèf, menm jan nou menm jodi a tou, menm jan mechan te fè konplo, paske l konnen nou se moun Bondye, dèske l fè konplo sou nou depi lan laj ti piti, si nou pa gen yon moun ki pou ede nou, nou pa gen yon moun ki pou soutni nou, jamè n ap tonbe nan plas, n ap tonbe nan koridò, e jamè jodi a nou pa t ap ka mache pot pawòl Bondye, nou pa t ap ka pibliye pawòl Bondye, ènmi an t ap fèmen bouch nou, paske yon moun k ap benyen nan labou pa gen pouvwa, advèsè a fèmen bouch li, l al akize nou devan tribinal Bondye. Pou l di nou pa gen dwa pou nou pale. Ou wè, menm jan l t al akize Jòb, li di e paske Jòb ere, se paske Jòb, ou wè, alò l ta di e kòmsi e paske w gen mari, se paske w marye, se paske lè w bezwen lajan w jwenn, ou gen machin, lè w pral legliz, lè w pral nan travay, tout bagay byen pou ou. Ebyen, kite m etire sa yo nan men l pou wè si l ap sèvi Bondye ankò. Men o non de Jezi, menm Bondye ki te la lontan an, li toujou Bondye. E Bondye sa a kontinye fè gras. E jamè jodi a jèn demwazèl sa l chita la, li ta pale de yon lòt non. Gen anpil moun, anpil lòt jèn fi ta renmen fè sa, men se yon pantalon, bout pantalon, se do toutouni, kò ni y ap mache. Gade, se mete fo tete, mete fo dèyè, pran tout vye bagay ki nan lemonn, ranmase yo met sou yo. Yo pa ka kanpe pou yo pibliye la bòn nouvèl de Jezikri, paske Advèsè a posede yo, l ap maltrete yo nan kò fizik yo. Malgre sa, lè w pale yo de Bondye, yo eksite, yo nève, yo joure, epi y ap mande ki pawòl Bondye sa a. Men si w pa kouri antre pandan pòt la ouvè a, talè konsa pòt la ap fèmen, se ou k ap wè l, se ou k ap peye l, paske p ap gen avoka, kòm nou te di w deja, ki pou ouvè pòt la pou ou. P ap gen jij ki pral plede pou l bay kòb, pou l bay sòm pou fè ouvè pòt la pou ou. Pa gen bòkò, pa gen majisyen, non jamè pa, sa pa egziste menm nan istwa Jezikri avèk Papa l ki nan syèl la. Pa gen moun ki ka bay yon sòm lajan ou ka bay yon kanè pou yo debloke pòt la pou mete w andedan. La semence d'ici-bas c'est la moisson d'en haut. Dèske w te seme mal, si w pa t gentan antre, mal ou yo pa vle di w pa ka antre, men w ka antre, antre a tout mal yo, epi mèt ki bay lavi a, l ap dekondane w. Men si w rete nan mal la, malgre w tande pawòl la, ou fè lasoud zorèy, ebyen sa w te plante nan kò sa a, se li w pral rekòlte devan tribinal Kris la. Ou te plante degòje moun, gaspiye moun, ebyen devan tribinal Jezikri, ou pral rekòlte sa w te plante a. Ou pral nan letènite malere kòm nou te di w deja, pral pase letènite w, w ap manje dan, w ap rele. W ap twouble, w ap toumante, paske se sa w te plante. Lè yo t ap di w kouri antre, ou pa t kouri antre. E jamè jodi a pòt la ouvè laj pou tout moun ki vle. Ou menm ki gen tout kalite vye espri k ap travay andedan w, ou menm pederas, ou menm jèn fi avni w devye, avni w gaspiye, Jezi Kri di nan Kolosyen chapit 2 vèsè 14, li chire papye a, Papye k kondane w la, l chire l, kouri antre non, avèk demon sa k ap gaspiye w la, kouri antre, Mèt la ap ba w lavi. Kouri antre non, jèn gason, avèk demon sa ki fè w bliye gras Bondye, kouri antre, hein, kouri antre. Ou menm madanm marye, pafwa ènmi an fè w fè bagay ou pa ka alèz, ou pa ka di mari w sa k ap pase nan lavi w, ou pa ka di zanmi w, fanmi w sa k ap pase, paske istwa lavi w tèlman lèd. Men, pawòl Jezikri di w kouri antre, kouri antre, vin bay tèt ou libète, vin bay konsyans ou libète, vin bay lespri w libète. Ou menm jèn gason, gade eta w, gade kòman w ap viv, gade kòman w ap senyen. Konsyans ou pa gen kote pou kenbe ankò. Men pawòl Bondye di w kouri antre, kouri antre pou w ka gen lavi ki p ap janm fini an. E si w pa kouri antre zanmi m, se pèd pa w. Si w pa kouri antre, tank ou pa kouri antre, kòm nou te di w deja, swaf dlo ap touye w. Pa gen lòt dlo pou bwè, tout sa w wè n ap di la yo ki pou satisfè w, se dlo Jezi bay la. Se bwè dlo a. Depi w bwè dlo a, papye kondanasyon an chire, lespri a libere, ou vin alèz, kounye a w pa pè moun ankò, ou pa nan mawon ankò, ou pa nan kache ankò, menm si w te vòlè, kounye a w ka di m te yon vòlè, fwa pase m te yon vòlè, men kounye a mwen m se sèvitè Bondye, menm jan avèk apotre Pòl. Apotre Pòl di yè mwen menm, mwen te yon mechan, mwen t ap kale moun pou pawòl Bondye, men jounen jodi a nan sinagòg la se mwen menm k ap pote pawòl la, se mwen k ap pibliye pawòl la, menm si yo touye m pou pawòl la, m ap pale pawòl la, paske mwen wè Jezikri deja, se pa moun k ap pale m de li, men mwen menm mwen wè l, e mwen menm se pou li pou m mouri, ebyen de menm pou nou menm tou, nou ka di, vòlè ap di se pou li pou m mouri, pederas la ap di se pou li pou m mouri, ou menm fanm a fanm w ap di se pou li pou m mouri, ou menm ki gen zam nan men kounye a w ap di m p ap mouri pou zam nan, paske zam nan pa ka ban m lavi etènèl, men m ap mouri pou Jezi, mwen menm m te konn pot zam, m te konn touye moun, m te konn touye mari moun, m te konn touye pitit gason moun, ebyen jodi a si y ap bat mwen, y ap maltrete m, se pou sa m te konn fè, mwen kontan avèk Jezi, m ap rete la pou m mouri nan plas la pou Jezi, paske m pral gen lavi ki p ap janm fini an. Nou kontan dèske nou te avè w maten an. Nou kontan dèske n ap ankouraje w. E nou kwè pawòl sa yo, kote w ye a, pa kite yo pèdi, pa kite yo gaspiye, kite yo fè, kite yo donnen nan kè w, kite yo fè yo chemen, yo fè benefis nan kè w. E pi devan, w a wè kòman gras Bondye li menm, li va akonpanye w e tout moun va sezi de ou dèske yo te konnen w se te yon pèdan e jamè jodi w se yon ganyan pou laglwa de Dye. Bondye beni w. Amèn! Nou di Bondye mèsi pou si bèl pawòl ke li te itilize sèvant li pou l te pale pou nou nan moman sa a. E nou di mèsi avèk sè Pélicot. E nou vle sa fè yon salitasyon espesyal avèk Emmanuel Dorcin, designer nou ki toujou ap ban nou bèl dekorasyon. E kameramann nou osi, Manassé Dorcin ki sou panèl la k ap jere nou trè byen. Nou vle salye nou. E nou salye ou menm tout zanmi kote ou ye, nou salye w nan non Jezi. E kote ansanm nou pral adore. Èske ou konnen poukisa nou toujou gon souri sou lèv nou, nou menm kretyen? M pral kite w konnen kisa k fè nou menm kretyen nou toujou gon souri sou lèv nou avèk mizik sa. Adore ansanm avèk nou. La kote w ye kòmanse ouvri kò w. Ya! Kòmanse balanse w. Konsa. Konsa. Awè! Alelouya! Amèn! Wi, se sa, se sa. Menm chwa nou se soufrans ke nou kontan. Amèn! Paske nou nan men Bondye. Amèn! Prezans Bondye plen kè nou, satisfè nou. Amèn. Tribilasyon nou yo fè nou vin pi bèl, nou pi fre pou laglwa de Dye. Amèn, amèn, amèn. Sa se yon kesyon ki dwòl wi. Se yon bagay k ap bay anpil moun, k ap fè moun anpil moun poze tèt yo kesyon. Poukisa yo si moun nan nan soufrans, li toujou kontan? Men poukisa? Paske souri nou pa sot anba, souri nou se nan Bondye l soti. Ou tande poukisa? Mwen kite maestro Chenier. Ya, maestro Chenier. Mwen kibòd la, mwen kibòd la. Chante avèk nou, chante avèk nou. Alelouya. Nou salye w. Yo gen pou yo fini. Pou tout tan. Pastè Wilner, kote w ye a? Amèn. Tande nou. Amèn wi, amèn. Béni soit l'Éternel, notre rocher, il exerce mes mains au combat, mes bras à la bataille. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Si w ap toujou ap chante, kè m toujou kontan, se paske mizik mwen an pa sot anba isit. Mizik mwen an Balanse, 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 balanse. Au nom de Jésus, béni soit l'Éternel. Amen, amen. Fè sa ou vle, Senyè, fè sa ou vle. Frè Emmanuel, sa dyab la te panse a, se pa sa l pèdi batay la, au nom de Jésus. Amen. Emmanuel Adosé, nou salye w. Alelouya. Toujou joyeux, toujou joyeux. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Alelouya. Amen. Si w wè nou bèl, si w wè n ap souri, se san Jezi ki koule sou nou ki fè sa pou nou wi. Sè Benito, ou pa konnen si w dispoze pou ta fè yon priyè pou moun yo anvan ke nou ale, paske nou tou prèt pou ale. O non de Jezi. Wi, m dispoze. Amen. Wi. Wi, n ap priye. Ou mèt kòmanse. Alelouya. Amen. Alelouya. Le grand rocher des siècles. Maître de l'univers, l'homme de douleur habitué à la souffrance. Nou vini devan twòn beni w ankò, Senyè, pou nou prezante devan majeste beni w, Bondye, pèp ou ki sou panèl la k ap gade live sa, Bondye, ke n ap fè pa bò isi, Senyè. Nou mande w tout zanmi nou yo, sèvant ou Sè Nadia espesyalman, lanj ke w detache sot nan syèl, Senyè, ou konnen l, ou konn adrès li, ou konnen dam sa kote li ak fanmiy li, antre lakay li, touche l. Ceci Chenier, ou konnen li avèk fanmiy li, ou konn aktivite l pandan jounen an, ou konn pakou l, ou konn tout sa l ap antreprann. Nou mande w touche l e ba l viktwa. Menm jan etwal briyan di maten briye, se konsa pou lavi yo briye devan tout vye fòs ki pa de nati a glorifye Bondye. Pastè Wilner avèk fanmiy li, madam li Esther Bondye, kote yo ye a, nou mande w antre lakay yo, touche yo, touche yo Senyè. Manman Martine Bondye ki mande pou touche l. Sè Rozilia, Bondye, ki gen pitit li ki malad, nou mande w touche l, touche l, touche l. Ba l viktwa, Senyè. Sa yo ki malad, ki ospitalize, k ap soufri amèman, yo pa wè kot sekou y ap soti. Ou menm ki gran doktè pa ekselan, gran medsen san parèy, dèske w pale, limanite anvayi, letènite tranble devan w. Nou mande w touche yo patou ayè kote yo ye, Senyè. Gen sa yo ki malad nan pye, yo pa ka jwenn gerizon, gen sa ki malad nan tèt, gen ki malad nan estomak yo, gen ki malad nan gòj yo, gen ki pa ka respire, genyen ki nan dyaliz, Bondye, y ap lave san yo, paske yo pa bon, gen sa ren yo fini, Senyè, gen sa nan matris yo, yo malad, Bondye, nan zo, yo malad nan venn, Bondye, genyen nan yo, doktè fatige avè yo, pa gen repons pou yo ankò. Sèlman y ap konte jou pou y al mouri. Men ou menm, Senyè, lè w pale, tout letènite anvayi. Nou mande w touche yo, Senyè. Touche yo, sè Smith, Bondye. Sè Gustave, kote yo ye a, touche yo. Pèp ou konpatri yo an avan, Bondye, k ap travèse yon lamè wouj, ki gen yon lamè valere devan yo, yo pa ka wè kote pou yo mete pye yo. Advèsè a bare yo, men ou menm Bondye konn fann lamè wouj devan pèp ou. Nou mande w fann lamè wouj la devan pèp ayisyen Bondye. Yon nasyon ki konn anpil doulè, anpil soufrans, anpil mepri, anpil mèbi. Lespri yo paralize, lespri yo kokobe, yo pa wè byen, yo pa tande byen, y ap kraze, y ap brize, yo pa konnen si gon Bondye ki egziste pou yo, yo pa konnen si gon Bondye pou ba yo lavi. Senyè, pèp la gaye sou tout latè. Nou mande w, Bondye, touche nasyon sa a, touche nasyon sa a, Bondye. Touche nasyon sa a e touche nasyon Ozetazini an, Bondye, ki gen anpil moun ki pran refij lakay li, Senyè, anba banyè de èg la. Men, Senyè, se konsa tou, gen anpil nan yo k ap soufri. Men ou menm ki yon gran konsolatè, yon gran reparatè dè malere, ou va touche tout sa ki gen dlo nan je, tout sa ki gen chagren, tout sa, Bondye, ki gen amètim nan kè yo, ou va touche yo, ou va fè yo gras, ou va fè gras, Bondye, ou va soufle lapli de premye e dènye sezon sou lavi yo, yo va santi yo soulaje, menm si yo pa kapab, menm si yo bouke, fòk yo fatige, Bondye, paske nou pa gen peyi, peyi nou pa ofri nou anyen, Bondye. Se dèy, se chagren, se san k ap koule, se dlo nan je, pèp la ap mache chache, pèp la ap chache lavi patou ayè, Senyè, sa fè nou konprann pèp sa se pèp nou li ye, e paske je w brake sou pèp sa, ki fè pèp sa gen mizè konsa, ki fè l gen doulè konsa, ki fè l gen soufrans konsa, nou mande w lonje men w touche yo, lonje men w touche yo, Senyè, pèp la ap plebre tout kote yo pase, isi nan Sendomeng, Bondye, pèp sa, Bondye, k ap maltrete, k ap konnen soufrans, k ap konnen doulè, k ap konnen amètim, Bondye, gen sa je yo avèg, yo pa wè, gen anpil jèn fi k ap maltrete, madanm marye k ap maltrete, atravè lanmen advèsè a, men ou menm ki yon Bondye ki konn chire kondanasyon, ki konn leve moun an dinite, nou mande w leve pèp nwa sa an dinite, Bondye, leve l an dinite, Bondye, ou va beni nasyon sa, Senyè, isi, Bondye, Repiblik Dominikèn, Bondye, nou mande w va menm gaye sou yo yon miltitid benediksyon, e sajès ou, lanmou, benediksyon va antre nan kè yo, e tout bagay kapab ale byen. An retou, Bondye, nou va temwaye pou nou di wi, Bondye n ap sèvi a fè l, Bondye n ap sèvi a fè l. Beni zòn nou, beni nou, paske w se Bondye vivan. Tanpri, Senyè, e beni, Senyè, de jèn gason sa yo ki kanpe la, k ap travay, e pitit fi w Emmanueline, Senyè, touche l avèk men fò, touche, Senyè, e pitit fi m Emmanuela, Madochta, Bondye, touche yo, Pastè Monas, Pastè Orilio, tout kote yo ye, a Pòdepè, an Ayiti, Gonayiv, tout kote, Pòtoprens, Senyè, touche yo e beni yo, touche yo, beni yo, Senyè. Maladi kowonaviris k ap fè raj, k ap ravaje, men nou menm, les élus de Dieu, ou ban nou yon pwoteksyon espesyal. Nou di w mèsi, Bondye, pandan pasaj kowona sa, Bondye, nou poko tande youn pami moun k ap sèvi yo ki fini mal, paske w se Bondye, ou pa gen anyen ou pa ka fè, ou ka fè tout bagay, Senyè. Kontinye beni nou, beni nou, Senyè. Soufle sou nou lespri de bon konprann, lespri de amour, lespri de sajès, lespri de gerizon, lespri de viktwa, lespri de liberasyon, pou nou mache de viktwa an viktwa, patou kote nou pase, Bondye, pou n ap triyonfe, pou n ap di se Letènèl ki Bondye. Se kri pèp a nou nou fè monte devan w, Senyè. Beni flanbo briyan de Letènèl, Bondye. Ou konnen chak ane nou angaje pou nou fè yon kwazad, Senyè, ou rele nou, Bondye. E nou deja, non nou enskri nan lis la, Bondye. Ou va pran nou an chaj, an konsiderasyon, e n ap fè lwanj ou tout kote nou pase o non de Jezi ki viv o syèk dè syèk, e mentnan a jamè. Lasanble de Itche a, ou va beni, Senyè, pou tout. ouvriye k ap travay, tout moun k ap travay. Nou rete n ap fè lwanj ou o non de Jezi. Amèn, amèn. Mwen te kwè ke ou te beni ansanm avèk nou. Nou di ou deja mèsi, mèsi Sè Pénicaud. Bondye beni w anpil, ke gras la kontinye anvayi w e toujou ba w onksyon e toujou ba w pawòl pou pataje ansanm avèk pèp la. E nou di mèsi avèk operatè nou Emmanuel Dorcé, Manassé Dorcé, e ou menm ki te anba live sa, nou deja nou di w mèsi anpil. Se te zanmi w Emmanueline Dorcin. E kote n ap di w pa neglije kite nimewo anba, voye bi priyè w nan nimewo ki anba live la, epi konsa ke non w ap ka nonmen nan pwogram sa ki la. Epi di nou si w renmen pwogram nan, si w renmen l, pou ankouraje nou. Vwala, kite kòmantè pou nou, pou ankouraje nou ak travay la. E ou menm la kote w ye, ke Bondye beni w. E deja kwè ke tout sa Bondye di w yo, li ka fè nan lavi w. Nou pral chante ansanm. E deja nou di w orevwa. Babay. Yon pwochèn fwa. Sè Pénicaud gen yon pawòl li anvi di. Wi, wi, wi. E yon moun toujou ta renmen pou ta fè yon live menm jan avèk nou, nou gen operatè nou, nou gen nimewo. Ou ka rele. Epi n ap ede w pou w kapab rive. Se trè byen. Pou w ka jwenn ap kontak ansanm avèk nou. Amèn. Men rete beni ansanm avèk nou. Ann ale. Il fera. Tout sa Bondye di yo, l ap fè tout. Il n'est pas Dieu pour mentir, ni le Fils de l'homme pour se repentir. Ce que sa bouche la di, sa men l akonplira. Amèn. Il fera. Il accomplira ses promesses en toi. Garde ta foi en Dieu, il ne t'abandonnera pas. Li p ap abandone w, li pa t abandone Abraram, li pa t abandone Jakòb, li pa t abandone Jozèf. Poukisa pou l abandone w? Amèn, amèn. Li p ap abandone Madoche. Li p ap abandone w. Mèt di sa non. Li p ap fè nou mal. Li p ap fè nou mal. O non de Jezi. Li p ap fè nou mal. Li fidèl, li fidèl, il fera.